Medam ayisyèn gon mòd, depi nèg la mennen yo nan otèl, quel est le but de cette rencontre? Lè w t al fè shopping nan, w te poze kesyon? Lè w t al fè makèt la, w te poze kesyon? Plumen l ye. Plumen l ye. Na kite visye. Gason ayisyen yo gon bagay yo diw tout sam fè manzè pa janm vini e m anvi fè manzè vini wi. Ou eseye woulel deja? Ou rantrel twò rapid woulel lap mouye nan mou e map tèlman byen vini map kriye fò. Ou pa gen bann wap mande fanm fè 3 ou 4 ke hein se moun ki gen bann ki mande bagay konsa pa pèdi tan w nan ekri moun nan cheri prepare w wi aswè a nou pral fè 3 ou 4 ke ou annik moute plip plip ou desann plap plap oh kot konsyans sa ye hein. Mesye yo fòk sa chanje nou pa ka fè ti bèf pou on fanm lè nou fini pou dra a mouye dra a pa dwe mouye e menm lè nou gen bab bab nou pa dwe mouye tou nou sipoze bwè bagay la ra. On gason ka gen 10 fanm, 20 fanm, 1000 fanm. Men nan tout fanm sa yo, li gen yon grenn li renmen, li gen yon grenn l ap fou pou li, li gen yon grenn ki endispansab pou li, li gen yon grenn ki fè l santi l byen. Ok. Ou konn sa m te pi renmen nan pase m? M te gen yon ti mennaj. A chak fwa l ap vin lakay mwen, m toujou gen yon seri de ti jip pike plise pou m ap met sou mwen. Depi m konnen l ap vini, se ti jip plise sa yo pou m met sou mwen. Epi yon jou li vin lakay la epi m pran chèz ba li chita deyò a, epi mwen menm m deja mete ti jip plise a sou mwen. Pandansetan m met ti jip plise a sou mwen epi se konsa tou, depi l vini, m met ti jip plise a sou mwen, m chita sou li, m tou pran ti bagay la m met deyò, m antre l. Epi yon bon jou konsa, epi manman m ap pase, epi manman m di, kouman kay sa pa gen chèz ladan l ou menm jèn fanm sa? Ti bagay la anndan, m pa ka leve. M ret ap di, wi gen chèz, m ap pran chèz, m ap sesi, m ap sela ba. M pa janm ka leve e ti bagay la gentan anndan m. Men se sa sèlman m fè pou metye m. Ebyen bagay sa tou pote m yon gwo echèk nan vi m, li tou bon mwen yon gwo pwoblèm nan vi m, kèlkelanswa moun mwen pran, se mwen k pou chofè, gidon an se nan men m pou l ye, se mwen k pou korije. Bagay sa tou gate m pou. M gon ti kesyon pou mesye yo. Les gars, tell me why. Di m poukisa lè n ap vini, nou kenbe fanm nan di kòmsi moun nan ap soti yon kote, kòmsi fanm nan ap soti, li konnen w ap vini. Why ou kenbe moun nan so tight dò? Ou peze fanm nan, ou kenbe l byen di, like kòmsi w ap soti, like it's like Pou w vini, lè w ap vini se kòmsi se mòn kay ou ou fin desann epi w jwenn yon sous dlo ki byen dous. Why? Why? Tell me! Di m èske se sansasyon an k twòp pou nou, ki fè nou peze moun nan, nou kofre moun nan, epi nou pa, like, tell, I wanna know. M vle konnen. So, vin kòmante, vin di m why? Tell me!